Bon, pi mal menm, jan m di an, paske lontan te gen yon moun ki te ka leve le ti dwa ki ka di a l te la. Men kounye a la, nou pa gen sa, nou pa gen, nou vin gate nèt, e kòmsi, jan yo konn di an, yon zoranj pouri gate tout yon panye. Se prèske li ye, men li pa fin sa, non. E pa nou tout ki fin gate. Non, li pa fin sa. Mwen, m dakò li pa fin sa, men tèlman sa k pa bon yo parèt, e kòmsi se sèlman moun sa yo Ayiti li pwodui. Pou yo te touye Chalmay Pierrat, se te konplo antre nou, epi yo touye, Ameriken pran l nan anbiskad, epi baton. Benwa Batravil, se te menm bagay la tou. Se te yon ti peyizan k al moutre kote nèg yo ye nan Laskawobas, epi baton! Ou wè sa m ap di w lan? Se sa, pwoblèm sa nou genyen. Ou sonje jeneral ameriken an ki te di w ke ann Ayiti, se sèl peyi, depi l bezwen senkyèm kolòn, depi l bezwen jan de moun sa yo, menm se nan fenèt, se an lin pou l jwenn yo. Men lè l al Kiba, li bezwen on konze, li bezwen yon moun k ap trayi patri l, yon moun ki pou ba l enfòmasyon. Menm lè l gen lajan, l ap difisil pou l tonbe sou yonn. Men, nou menm ann Ayiti, depi kote blan ye, blan di l bezwen yon moun, tout moun ap goumen pou se yo. Sa vle di menm pa fenèt lòt la ap pase pou l rantre pou l al vann peyi a. Alò, se diferans sa ki genyen antre nou, sa vle di depi lontan. Ou konprann depi lontan nou konsa, sa vle di depi blan di yon bagay, sa l di an, Ki blan? Se sa l di an, se sa. Menm nan pwovèb yo, pastè Lacour. Dan kankan ikan sa yo. Ou konprann, menm nan pwovèb yo, nou fè ou wè kòmsi nou valorize blan. Èske ou konprann, nou gon bagay blankomani nan tèt nou ki pa ka soti. Nèg la di w pou l prezidan, fò yon nèg prezidan kou de kasasyon, pou l prezidan, fò blan dakò. Men nèg sa yo menm yo bezwen ret nan pouvwa, ou wè tèt yo cho, fò y al kot blan. Kòmsi bagay blankomani sa, konze sa yo, devèn pou nou, pastè Lacour, se yo menm ki o timon dè zafè. Sa yo di yo, restavèk yo ye wi. Men se sa l ye menm. Se sa l ye menm. Sa vin pèmèt blan wè nou pa t, bon, si se konsa, erè yo fè, bon, nou pa t merite kote n ye a la. Èske w konprann kantite pèp nou ye la, kantite listwa, kantite jan nou make listwa, li vin yon wont pou limanite. Wi, men wi, men Pierre, men sa se yon konstriksyon yo fè pou n rive la. Èske ou wè, tankou m ap li pozisyon Raymond Cabèche, nèg Gonayiv, se sa yo jodi a ou pa jwenn atravè lekòl yo. Ou di a se sa, sa pa yon eskiz tou. Toutan n ap di se yon konstriksyon. Wi, men se yon konstriksyon, li pa ka eskiz, se yon konstriksyon li ye, monchè. Èske mo sa se pa yon eskiz li ye? Non, men nou pa t konsa. Pou jan nou vin ye la. Non, non, men nou pa t konsa. Non, nou pa t konsa. Nou pa t konsa. Non, m pa di nou te konsa non. Men te toujou gen jan de moun sa yo. Non, men. Fò nou dakò sa. Fò nou dakò tou, moun ki touye, nèg ki touye Kennedy a pa t nwa. Se yon Ameriken ki touye Kennedy. Nan tout peyi ap toujou gen konze. Sa m ka dakò avè w, volim konze nou genyen yo, pa gen yon lòt peyi konsa. Men m di w se yon konstriksyon, paske jodi a si w ap poze kòm pwoblèm nan, ke pa renmen peyi a, se yon konstriksyon li ye, li pa t konsa. Tankou ou gade, nou t ap li, n ap di sou okipasyon amerikèn, tèlman te gen rezistans, entèlektyèl yo te t ap fè rezistans. Yo t ap ekri, nèg t ap pran pozisyon piblik, te gen sa. Men jodi a, tèlman konstriksyon an fèt, nou pa gen menm moun ki pou di non ankò. E jounal yo, tankou lè m pran La Voix du Peuple, si m pa twonpe sa t ap di la, nan jounal la, se te jounal ki te nan yon koz. Se pa t jounal ke USAID te pran pou yo. Laprèv, ou wè gen yon jounal la, Le Nouvelliste. Yo revoke yon redaktè an chèf li, tou bònman paske li oze fè yon refleksyon otou de anbasadè Kanada. Se misye k ap di l. Se otrefwa, ou t ap jwenn yon jounal ki te nan yon koz. Ou t ap jwenn jounal Revue Clio. Se te yon espas kote entèlektyèl t ap ekri, t ap fè konsyans, t ap pale ansanm avèk jenès la. Donk jodi a, si fin pa gen sa yo, e nòmal jodi a pou n pa gen moun ki pou wè peyi. Mwen ta pran egzanp, ban m fè yon digresyon. Ou an kesyon paspò e viza t koupe. Ou wè tout tole l fèt. Pou yon viza t koupe. Viza rete yon bagay, yon koutwazi. Nèg la ba ou li pran l lè l vle. Ou wè tout bagay ki fèt paske. Nèg la pa ba ou l non, li vann ou l. Wi bon se vann. E vann nou vann. Talè ou di ban m pran yon ti pwen lan sa. Lè ou di se konstriksyon, men nou toujou jwenn yon seri de sitwayen ki soti lan lo. Paske m sonje lè Trump di Ayiti se yon twou latrin, gen yon sitwayen Gonayiv, li menm li rale paspò l te gen viza ameriken, li rale l, li tou chire l. Men tout moun lè yo di, yo di, a nèg sa yo enbesil li ye, e sesi li ye. Tout moun pran l pou enbesil. Sa vle di gen moun. Men yo pa wè jès la. Jodi a gen moun ki gen santiman patriyotis la. Jodi a lè w gade Lèzetazini, pandan tout tan l fè, l ap vann nou viza. Malgre l mete, paske sa pou moun yo konprann. Jodi a yo pran pòz yo kòmsi se moun serye yo ye, se moun k ap fè lademokrasi, se moun k ap egzèse lajistis. Pandansetan se pi gwo vòlè yo ye. Se de flibistye ki vin la, ki vini pou vin vòlè nou, pou vin dechanpiye nou. Malgre yo mande w tout dokiman yo mande w, yo ekri dokiman yo klè, w ale avèk dokiman an. Lè w rive, lè li parèt, li ba w refi e l pa ba w poukisa l ba w refi a, pandansetan dokiman l mande w yo, w pote yo vini. Se de machann viza ki la, se de vòlè ki te vin la, ki vin piye nou, e lè yo fin vòlè tout sa nou genyen, epi yo fin pran tout sa yo pran lan men nou an, epi yo ban nou ti prèlyèm ladan l, yo moutre nou ke y ap ede nou, an reyalite se sa yo fin vòlè a, yo, sa yo pa ka manje ankò, pa ka vale a, miyèt la yo mete l pou nou. Jodi a la, men yo fèmen anbasad yo. Ansanm de moun ki te pote paspò a, annik vini yo voye paspò a tounen ba ou, yo kenbe lajan an. Nou p ap fè sòl avèk anbasad Lèzetazini. Poukisa l pa renmèt moun yo kòb yo? Kòb la e kòb ameriken. Men nou menm, nou gen, nou gen, laplipa nan nou, nou ti figi. Si se te mwen oubyen ou menm, yo te pral boule lakay nou, yo te pral tire wòch lakay nou, yo t ap moute, ap trase, wi, pou Pachou, yo te pral tire wòch lakay nou. Jounen jodi a, l pran tout kòb sa a nan men moun yo. Li voye paspò a tounen ba yo, tout moun fèmen bouch yo, mèsi papa blan. Men jodi a, ou konn kisa l trete nou? Li trete nou de teworis. Pandansetan l ap di w teworis la, li pwofite ap voye zam nan peyi w pou detwi peyi w, pou kraze peyi w, epi pou kite anbasadè l, anbasadè a la. Tandiske yo menm ankò k plase yon gouvènman nan peyi a. Nan peyi a. E yo k ba w premye minis, e yo k fòme lapolis, se yo k fòme tout bagay pou ou. Jodi a li menm, nou menm tou, fò nou rive yon kote, nou ranmase karaktè nou kòm moun. Paske pa ka tout kote nou rive, y ap trete nou kòm chen, y ap trete nou kòm bèt sovaj, epi nou chita nan dèyè yon Etazini. Poukisa n chita an dèyè l? Se paske se yon seri de moun ki pa gen yon jis estim de yo menm. On lè Roudy te di yon bagay la, sou la komisyon, sonje sa? Ou wè lè jou kraze tout mezon transfè yo la, w ap wè si nou je nou p ap kale. E m ap fè yon ti rale talè sou kesyon mezon transfè sa ankò. Ou mèt pale. Kounya, gade w ap wè, pran dosye Boulos la. E de fatra. De pa itil, de tenten. Lèzetazini, Boulos si li te vin la a ou renonse avèk yon nasyonalite. Ou te vin la a, nou te fè politik la byen lan peyi a. Se pa zam nou t ap vin vann, e pa moun nou t ap touye, e pa jenn gason kraze inivèsite ki gen lan peyi a, kraze lekòl. Se ogmante nou t ap ogmante. Nou te envesti lan spò, lan tout bagay. Jounen jodi a Lèzetazini pa ta ka imilye w jan l imilye w la. Men l ap imilye w, poukisa l ap imilye w? L ap imilye w paske w renonse avèk nasyonalite l la. E de menm tenten yo. Men nou menm jounen jodi a, si nou se yon pèp vre. Non, pas, la, la fò nou, fò nou trè pridan nan sa w sot di la. Ke l ap imilye l paske l te renonse a na, mwen, nou, nou p ap defann vòlè. Sa se li, e vòlè ki konn kiyès ki vòlè parèy li. Sa vle di, nou pa ka di se sa. Non, men si l nou pa ka di se paske l te renonse. Si l retounen voye l lan. Sinon, se kòmsi si l retounen.